Medam, mesye, nou avèk katalòg Gabèl aswè a nan FIU, kote Gabèl li menm pral pèfòme pou sizyèm dimanch Madan Gougou sa. Kata, sa fè m plezi ke nou pa wè lontan, men nou kwaze, nou kwaze isi a, kòman sa ye frè pa m? McDonald, m salye w man, m salye tout nèg avè w yo la. Asèn. Asèn. Salye kameramann nan. Wè misye avèk yon grenn men epi l ap ban nou tout bagay yo nèt. E wòl Dieu. Pwofesyonèl, pwofesyonèl. So man, s on plezi man, m kontan wè w. Men jan w di an nou pa wè men nou konnen nou la, nou la, n ap wè kanmenm. So aswè a jan w di an, sizyèm dimanch Madan Gougous. E depi Madan Gougous kòmanse, menm lè w poko wè Gabèl, ou mèt konnen w ap wè Gabèl kanmenm. Sa vle di ou mèt poze. A di Gabèl nan 24 è, a di Gabèl se yon gwoup ki pèfòme nan tout edisyon yo. Soti nan premye pou rive nan 24èm. Minimòm 2 fwa. 2 fwa. W ap wè nou la aswè a la, w ap wè nou nan final la tou. Ok, n ap nan final la. Of course, monchè. Pa gen dout nan sa. Apre sa, Kata, kòman eta sante djaz la li menm ye? Djaz la anfòm, djaz la anfòm, nou pa fè bri, nou jis ap onore kontra, tout kontra nou genyen. Aswè a la nou nan FIU, vandredi n ap Monreyal, lè n soti Monreyal n ap Indiana. N ap kontinye onore kontra yo pandan ke n ap travay. N ap travay san bri, san kont, nou nan estidyo, n ap analize makèt la, n ap analize sa k ap mache yo, n ap analize klèb yo tou, ou konprann. Epi men, lè pou n lage, nou lage. Sof ke ane a p ap pase pou n pa lage. Ok, ok, ok. Ane a p ap pase pou Gabèl pa lage albòm nan. Ane a p ap pase. Ok. Avan menm ke m pase Asèn e mikwo an, e ou sòti yon mizik ki rele Biden Love. Bon, Biden Love. Ban nou yon ide de mizik sa a. Bon, m kwè ke mizik la eksplike tèt li. Se yon nèg ki isi, ki gon fanm Ayiti. E akoz de pwoblèm ensekirite, sesi, sela, misye pa ka desann Ayiti. Epi pwogram Biden nan vin lanse, epi misye tou aplike pou fanm nan, and then fanm nan rantre, epi fanm nan vin jwenn misye tou ansent, pandan ke misye potko janm rankontre fanm nan yon jou. Men le pli souvan yo di atis yo, lè yo ekri mizik sa yo, ki se de tèks, lè w wè atis yo ekri yo, se kòmsi se istwa vrè ke yo ye. Gen moun ki di, e, pa okipe w non, mwen menm gen zanmi ki pale sa avè m, yo di, McDonald, nenpòt lè poze Kata kesyon sa pou mwen, èske se pa yon bagay kòmsi Kata viv oubyen Kata viktim de li, on pwòch de ou, kòman sa ye? Ou se nèg Okap, mwen se nèg Okap. Nèg Okap pa janm achte chat nan sak. Sa vle di, w ap deja sou mwen, w ap gentan wè se yon moun ki ekri mizik la ban mwen, m chante l, m wè l fè sans, m wè l nan moman l, epi mwen lage l. Nèg Okap, nou tèlman smart, se sa k fè w wè yo pa renmen nèg Okap konsa, paske nou, brenn nou evolye yon lòt jan. Ou konprann sa m vle di w? So, non, se pa mwen menm. Se pa yon istwa veki. M kwè ke se, okontrè, nèg ki ekri mizik la se yon flannè Okap ki rele Guy Tyson. M pa konn si w konnen misye. Misye chaje talan, epi se Zazou ki fè mizik lan. Epi lè m ap pale Zazou, Zazou ap pale m de misye, epi m di, ok, ann fè l. Epi mwen menm mwen bay kèk ide, epi misye ekri mizik la, misye chante l, voye l ban mwen, epi yeah. Arsène. M ap pwofite salye Katalòg epi m ap salye tout moun k ap gade entèvyou a tou. Donk se yon plezi pou ke nou avè w jodi a. Gabèl se youn nan djaz ki patisipe nan tout edisyon Madan Gougous yo, ou relate l deja. E nou konnen chak lè Gabèl patisipe, se toujou, bon, m kapab di se anpil animasyon, anpil mizik. Donk aswè a, kisa k gen nan line-up la pou fanatik yo, donk moun ki deplase ki vini, èske ou ka ban nou yon ide de kisa Gabèl pral delivre aswè a nan Madan Gougous? Bon, e depi se bagay an plen è, Gabèl, nou gen nenpòt 6 a 7 an, si m pa di 8 an menm, ke nou pwouve tèt nou nan biznis la. E se pa yon bagay ki fèt du jour au lendemain, se yon bagay ke nou travay. Paske m sonje alepòk nou te konn ap jwe nan Konpa Festival, yo te konn ap mete nou jwe a 4, 5 è de laprèmidi. Nou te di manadjè nou se Patrick Fabre ke ann rantre tèt nou, ou pa bezwen bouk nou pou Konpa Festival ankò, an nou rantre tèt nou. E m kwè ke an 2018, nou retounen nan Konpa Festival apre 3 zan dabsans. Lè nou retounen nan Konpa Festival, nou te chanpyon. Byen ke yo te mete Harmonik chanpyon tou, pa janm gen 2 chanpyon, se yon sèl chanpyon ki genyen. Yo te di se 2 chanpyon, but nou te konprann, nou te konprann ba yo alepòk, yo te oblije mete yon lòt moun avè nou kòm 2 chanpyon. Sèt, so depi lè sa a, men, tout kote n pase, kit se Monreyal, kit se Ozantiy, kit se isi an, kit se New York, Boston, whatever festival k ap fèt, Gabèl, si w ap chwazi 3 moun ki byen pase oubyen 2 moun ki byen pase nan yon festival, Gabèl toujou yonn nan yo. So, m kwè ke n ap kontinye sou menm lanse a, epi aswè a la nou pral montre moun yo se menm bagay la, menm ti bagay la. Ok, aswè a moun yo pral jwenn bagay. N ap fè yon ti retounen sou mizik Biden. Pride and Love lan. E se yon mizik ki sòti, m gade l, m tande l, donk se yon bon pwodui, felisitasyon. E m ap felisite moun ki ekri l lan, tout moun ki pwodui l lan. Zazou, nou konn Zazou deja, se yon nèg ki gen anpil talan. Men kounye a la, e siksè eskonte a, èske w jwenn li? Bon, e w ap pale siksè mizik lan? Yeah. Nan moman an la, nenpòt atis, nenpòt djaz ki lage yon bagay deyò, se pwomote l. Se pa menm tan yo, se pa menm epòk yo. Gon epòk, nenpòt sa yon atis lage, nenpòt sa yon djaz lage, gòl. Kounye a, menm lè l gòl, ou menm atis la, ou gon ekstra travay pou w ap fè. M ka di w nan moman sa, se ekstra travay sa ke m ap fè, e make sure ke televizyon Ayiti ki gen, bon, e, bon, nou konnen, yeah, egzakteman, e make sure e nèg, e DJ nan klèb yo ap jwe l. Mizik la poko gen yon mwa depi l sòti. Mwa, mizik la se mwa sa ki l sòti. Li sòti mwa mas lan la. So far la, review ke m genyen sou YouTube yo vrèman, vrèman pozitif. Tout moun ki gade videyo an, se bravo y ap bat pou mizik lan, kit se pou videyo, kit se pou sijè an, paske li diferan. Pa gen mizik sa deyò an. Se mwen menm sèl ki gen mizik sa deyò a. M ka di w men so far so good. Mwen satisfè avèk feedback ke genyen an. Èske l te ka fè plis bri toujou? Of course, li te ka fè plis bri toujou. Men reyalite moman an, depi Ayiti bloke, depi Ayiti bloke, li afekte tout kote. Ok. Antouka, nou p ap monopolize entèvyou a, n ap kite McDonald pou fè swivi avèk kesyon yo. Bon, m pral poze Kata kesyon sou, m ap retounen sou albòm nan. E gon lojik, e nan moman an la, se yon kesyon de 17, de 19, de 15. Konbyen mizik ou panse k ka sou albòm Gabèl ki pral sòti a? Oh non, nou pa pral la. Nou pa pral la. Sa di nou pa pran nan kouran sa a. Bon, sa m pral di w, li, m pa pral, depi w wè nèg yo chwazi pou yo fè l, gon avantaj ladan pou yo. Chak djaz gen estrateji yo, chak djaz gen fason ke yo wè biznis lan, chak djaz gen follower pa yo. Nou menm, moun k ap follow nou yo, m pa kwè yo gen tan pou yo tande 17 mizik sou yon albòm. Moun ki fanatik Gabèl yo. Moun ki fanatik nou yo, kwè m si w vle. Y ap tande maksimòm 13, 14 mizik. But 17 mizik, nan. Nan. Nou pa nan lojik sa. Ok, bon Kata, e nou pral kite w ale. E dènyè kesyon ke m ap poze ou, e si w gon mesaj pou tout Ayisyen e k ap gade ou, k ap tande ou, moun Okap yo, e k ap swiv nou la a, on mesaj tou pou Ayiti, kisa l t ap ye? Mesaj la li senp, Ayiti, se pa lòt moun k ap vin chanje l pou nou. Se nou menm Ayisyen, nèg ki gen zam nan men yo, nèg ki nan geto yo, nèg ki gen vès sou yo, nèg ki gen koulè wouj Ayiti yo. Pa janm panse ke on lòt peyi pral rantre Ayiti pou yo vin chanje Ayiti pou ou. Paske tout lòt peyi yo k ap vin ranje Ayiti, nou panse k ap vin ranje Ayiti yo, lakay yo chaje pwoblèm tou. Toutotan Ayisyen pa met tèt ansanm, brother, pou di ann pran konsyans, ann gade pitit entèl ki pa ka manje, ki leve la k pa ka manje, ki leve la k pa ka al lekòl. Toutotan jan de konsyans sa yo pa ka pran, toutotan n pa ka panse an 2024, jiskaprezan pou yon moun bwè yon dlo glase Ayiti se yon liks li ye, nou still ap rete nan menm pwoblèm nan. Fòk nou panse a tout bagay sa yo. Tout peyi ap evolye, tout peyi ap avanse, but Ayiti nou still ap rantre nan twou a. M kwè ke se konsyans li ye e konsyans lan se Ayisyen ki pou pran konsyans lan pou peyi a chanje. Ebyen mèsi Kata, nou pral gade pèfòmans Gabèl Asèn li menm sa w abitye nan FYO Madan Gougous, mwen m pral gade pèfòmans Gabèl aswè a, epi nou pral fè koze. M di w bon travay. Mèsi menn. M kontan wè w anpil wi. Pa pase m. Mèsi Kata. Antouka medam mesye nou sot fon ti pale avèk Kata e Gabèl pral pèfòme toutalè. Nou pral gade e prestasyon Gabèl la. Mwen menm Asèn avèk Wade k ap jere, k ap jere yon lòt dosye aswè a. M poko gen Wade nan entèvyou a. Men mwen menm avèk Asèn n ap jere sa aswè a. Asèn ou menm e ou swiv plizyè edisyon Madan Gougous e ou swiv Gabèl plizyè fwa. Kata sot di la. Ou menm ki enpresyon pa ou de 24 yèm edisyon Madan Gougous la? Bon, m panse e se yon bèl edisyon e kòm dabitid paske Madan Gougous se yon aktivite menn ki toujou dekrete la pèmanans e sa toujou anonse lè koulè. Donk depi w di Madan Gougous nan FIU donk tout moun mobilize e m panse sa vo lapèn paske yon peyi tankou Etazini Damerik se yon peyi menm si moun ap travay, menm si moun nan gon stabilite ekonomik men sa pa anpeche se ke moun nan gen strès. Paske se yon peyi kapitalis, bil sou bil, sa vle di anpil moun wè k ap viv, moun yo strese. Donk m panse lè dimanch aprèmidi, lè moun nan jwenn yon ti espas kote pou l vin defoule l, li vin enjoy kò li, li vin danse mizik, vin achte pate, achte vyann, bwè ti alkòl li, avèk moderasyon. Donk, lòske moun nan jwenn ti aktivite sa yo, m panse ke li ede nan o nivo sante mantal tou. Paske lè w twò konsantre, w ap travay, sot travay, antre lakay, timoun ap ba w strès, nèg ki gen madanm, dèfwa madanm ap bay strès, ou konprann, ti mennaj ap bay strès. Donk, lè w jwenn yon aktivite pou w vin defoule w, m panse sa fè du byen. Donk, madan Gougous, e sitou, genyen foutbòl. Nou konnen Ayisyen renmen foutbòl anpil. E donk, depi w di foutbòl, w ap jwenn anpil moun deplase. Rara tou, rara lakay, toujou la, m panse. Donk, se yon bèl edisyon. N ap tounen toutalè, ret branche.